Konnen se ban legliz yo m te konn itilize. Kounye a l vin yon obligasyon pou lekòl la gen afè pa l. Rigo. Bondye beni w frè José. Alò, nan moman la nou kontan maten an pou nou kapab nan zòn nan, nan Sen Michèl, espesyalman nan Kaboule. Yon zòn ke nou wè ki trè pwometez. E maten an se avèk plèzi nou remèsye w paske w ap fè nou vizite yon seri de konpatiman, espesyalman e lokal sa ke n ap gade la. Ou ka di nou ki lokal li ye, pastè? Bon, lokal sa n ap gade la, alò avan sa mwen remèsye nou tou pou pakou nou pa bò kote mwen e nou chwazi vizite mwen moman nan yon zòn ki trè izole. E alò, lokal sa a se yon lekòl nou te genyen nan asanble nou. Nou sanse gen 11 an nan zòn nan depi Leseyè te mete nou nan zòn pa bò isit. N ap preche levanjil, men 3 zan avan sa, nou te ap gade pa zòn nan pa rapò avèk jan sa ye entèlektyèlman palan. Nou te wè l nesesè pou n pa sèlman ap bay moun yo levanjil, paske nou t ap gade nan asanble a yon kantite timoun k ap fè dèzane ki pa al lekòl. E bò kote pa nou, nou te chita avèk kèk jèn fi, jèn gason nan asanble a, pou n te pale avèk yo kòman nou te ka ede timoun sa yo ki gaye nan savann nan e jwenn yon kote pou yo kapab ale lekòl. Nou te chita avèk yo, yo te di bon pa gen pwoblèm, sa ki avanse entèlektyèlman yo, yo te di y ap met tèt ansanm avèk nou jis pou yo kapab ede nou avèk timoun sa yo. Alò lokal la se nan, avan sa se legliz la l te ye, men lè nou gade pa rapò avèk kantite timoun nou vin gen nan men nou, epi legliz la twò piti, nou sanse fè yon fason, nou chèche yon kote nan zòn nan, paske nou pa moun zòn nan, se vini n vini, nou anfème yon kote pou katran, epi nou mete lokal la la. Men pou lemoman, nou poko fini l, paske fò nou ta prepare atè a, fòk nou bare l tou. E pa rapò avèk enskripsyon nou gentan fè pou ane sa ankò, nou sanse ta dwe swa alonje l oubyen ouvri l jis pou nou kapab resevwa plis timoun. Men si m byen konprann, pastè Jean Bill Bigot, e pastè de legliz Assemblée de Dieu Royaume du Saint-Esprit. Royaume du Saint-Esprit. E espas sa m ap gade a la, li prevwa strikteman pou ane fiskal oubyen ane eskolè la, pou yon lekòl. Wi. Ok. Donk sa vle di jan n ap tande l la, mes chers amis, pastè Jean Bill se pastè nan legliz Assemblée de Dieu Royaume du Saint-Esprit nan Kaboule, Sen Michèl. Donk travay sa k ap fèt la la, se espesyalman moun pou yo wè kòman yo kapab ede timoun ki legliz la avèk kèlke timoun ki nan are a pou yo kapab ale lekòl. Nou konnen kesyon lekòl ann Ayiti se yon bagay ki prete a ekivòk, ki mande anpil refleksyon, paske menm Leta prèske pa ka gen kontwòl edikasyon nan peyi an. Men sepandan, nan tout efò k ap fèt yo, nou menm nou genyen pyon pa nou nou ka poze, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, kòm zanmi Vizyon Familyal, ki se yon enstitisyon k ap evolye nan Lartibonit, espesyalman nan lavil de Senmak. Ou konprann? Vizyon Familyal, li se yon staff ki travay nan domèn lafanmi. Donk, tout sa ki an rapò avèk lafanmi, manman, papa, pitit, nou anbrase yo nan fason pa nou, jan Bondye enspire nou. Donk, nou envite w, konprann, a pote men fòt avèk sa k ap fèt la. Pastè Bigot, si ta gen kèlke, kòmsi, yon demann ou ta renmen fè, kisa l t ap ye? Bon, pou le moman la, nou gen anpil aranjman nou ta dwe fè pou lekòl la, paske akoz lekòl la te legliz la, nou t ap fonksyone avèk chèz legliz yo, ban legliz yo pou timoun yo. Men pou le moman la, lekòl la, kote l vini a, li vin yon enperatif pou l genyen, e sa nou te kapab di zouti pa li. Sa koz la, e gen anpil aranjman nou poko fè, paske atè a fò n fini l, e fòk nou bare lekòl la. Sa ki pi enpòtan pou nou, e nou ta dwe demare avèk plis klas, men pou le moman nou demare avèk 4 klas, paske sa nou pran nan men timoun yo, paske se pa peye yo peye vre, se yon kesyon de 1000 goud, nou pa ka satisfè pwofesè yo avèk li vre. Men kòm se ede y ap ede nou avèk zòn nan, yo reziye yo pran l. Sa koz, sa k ap antre a pa ka peye yon kantite pwofesè. Si n ta gen kèk moun ki ta vle ede nou, se plis pou ta ede nou avèk pwofesè yo, swa pou n ta grandi klas yo, oubyen pou ta ede nou tou avèk kèk ekipman pou lekòl timoun yo, swa valiz, paske pafwa se nou k konn fè demach yo, pafwa nou reyisi, men gen de lè tou nou pa reyisi yo. Pa rapò avèk jan nou konn wè timoun yo ap prezante lekòl, konnen se andeyò, konn se de bagay ki pa fasil, men nou menm nou toujou ap ede yo fè demach jis pou nou wè kòman yo te ka vini lekòl la pi anfòm. Yes sir. Non pa mwen se Jean Jossy Louis, sèvitè w, frè w, zanmi w, e konpatriyòt ayisyen menm jan avèk ou. Nou wè travay sa yo se pa travay ki janm fasil. Sa m ap fè a la a, mwen menm pèsonèlman m deja konsidere mwen kòm yon èd nan kad travay edikatif sa ke pastè Jean Bill Bigot chwazi fè nan Kaboule Sen Michèl. Donk ou menm ki gen yon 100 dola nan dyaspora ki ke w estime ki ka beni sa k ap fèt la, nou swete w byenveni pami nou pou kapab fè pati ekip k ap ede nan travay sa. Ou menm ki an Ayiti tou ki genyen yon 500 goud, yon 10 000 goud, konprann, yon 50 000 goud, etsetera, selon jan Bondye mete l sou kè w, ou kapab fè li. E youn nan bagay ki fè kè nou kontan, se paske nou menm nou ap fè tout bagay sa yo, ni pastè Jean Bill, ni mwen menm, ni lòt zanmi ki nan ekip la, de manyè dezenterese. M espere w konprann sa nou di w la. Donk, lesansyèl se gen kapasite pou nou ede timoun sa yo soti nan eta sa a ke l ye a, ki demen, si Dye ve, jan nou wè mond lan ap evolye a, pou yo pa pran nan, kòman yo rele bagay mouvman sa yo, mesye nèg a zam, oubyen pou yo pa pran nan mouvman pleziyis, konprann, si n ap itilize mo kreyòl sa a. Donk, jan w tande l la, li ta renmen èd nou. Èd la ka vin sou tout fòm, mezanmi. Nou bezwen kit skolè, nou konprann, valiz, etsetera. Nou bezwen tou siman, nou bezwen tòl, konprann, nou bezwen, konprann, planch, konprann, nou bezwen tou e tou, konprann, ki kapab ede nou amenaje. Kameramann nan ap fè yon ti pwojeksyon sou, yes, sou espas la. Donk, apati de pyebwa sa la, nou ta sipoze pwolonje, konprann, e lokal la sou fòm L, pou n te ka resevwa e direksyon an, ou konprann, poukwa pa tou yon espas kafeterya, ou konprann, pou timoun yo manje, epi al fè, mete l nan pati sa a, pou fè yon sèl, epi prepare espas la avèk plis disiplin, konprann, pou, donk mete yon, plizoumwen yon atmosfè de travay pou lèzanfan. Donk, Bondye beni w ou menm ki va panse avèk ministè pa bò isit, e le Senyè p ap manke pa beni w. Mèsi, se te frè w Jean Jossy Louis e avèk le pastè Jean Bill Bigot de legliz Assemblée de Dieu, Royaume du Saint-Esprit, e kameramann nou ki se Mancini René Tomichaud.